Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm, m espere ke tout bagay ale byen pou nou. E jodi an la, se yon reyèl plezi pou m la avè nou, pou m pote yon ti bout videyo pou nou kote yon Fedlame konvèti, li antre nan kan Jenny Queen nan, enpi li tou pwofite tou pou l joure Fednaelle. Li lave Fednaelle, li rense l, li menm pase pran pitit Fednaelle. Mezanmi, nou twouve sa vrèman, vrèman grav, paske timoun yo pa nan anyen, timoun yo inosan. Si yo gen yon bagay pou yo twoke kòn yo, e avèk Fednaelle pou yo twoke kòn yo. Men timoun yo, non. Ebyen mezanmi, pa bliye abòne pou nou, pataje epi ba nou yon ti like, kite ti kòmantè pou nou, tanpri silvouplè. Ann tande avèk Fednaelle fans koze ki gen dans la République. Ann swiv avèk mwen. La m pa konn nonl non son moun konn nonl mete nonl ban mwen m pa al tcheke nonl. Kòman? Ni ou menm ni Nisa nou toule 2 konyen ansanm avè Strong. Menm di Strong. Kouzwa ap fè bri tande. Ni ou menm, ni Niska, Niska? Ni Nisa, ti figi bobori parèy ou a. Nou toule 2 Lion konyen nou, lè Lion fin konyen w li voye nan djòl Nisa. Paske se 2 bouzen, on manman bouzen, on papa bouzen, on papa chawony. Pa fè m bagay konsa. M fèk konn Jenny, kot Jenny te ye m fèk konn Jenny an. Dat Jenny nan Facebook m fèk konnen l. M pa konn sa n ap vin di m nan la non. M pa konn sa n ap, m pral foure pye m anndan mouda Nisa pou m chache kle, pou m chache kle a pou m al ouvè Instagram pou m jwenn, pou m jwenn paj atis mwen an. M pral foure pye anndan mouda l. Ni Nisa, m pral foure pye anndan mouda Nisa pou l vomi, pou l voye si te voye l ap voye byen pou m woule krèk li pou l fout voye kle a deyò ban mwen. Dat m anvi fè madivin sa on ti zoole k fèk ap konyen a vakabon m bezwen. Fò m jwenn kle a. Fò m jwenn kle a anndan mouda Nisa m ap jwenn li. Si m pa ka jwenn li m gon nèg la k gen men longè zòzò l pi long pase on manch pilon, m ap tcheke li epi pou l al foure bwa l anndan bouda ti gason an pou l ban mwen l. Non, mwen m nève. M nève. N ap fout fè moun pèdi paj li, moun an travay li fè paj li konsa, li gen tout moun sa yo k ap swiv li, nou tèlman pa vle wè l nou ripòte paj la, epi n ap vin di m pa foure pye anndan, lè w gen pitit, lè w bèt ake pa vole janbe dife. Nou pral wè travay m pral fè la. Nou pral wè. Se pou Nisa degaje l anvan l kite se mwen k al foure pye m anndan mouda pitit li a pou m jwenn kle a. Pèsonn pa vin di m sa m ap fè la. Pèsonn pa ka di m non. Pèsonn pa ka di m non. Fedna Grèce konnen anndan tou mouda l pi fon pase Nisa se pou l te kite kle anndan mouda l pou m al moute sou Instagram pou m jwenn kle a. Pou m ouvè l. W ap wè jodi a p ap pase m pral kòmanse poste 24 sou 24 la la. 24 sou 24 m pral kòmanse poste. Se pou l al mete TikTok la prive tou. Li kòmanse met tout paj li prive, se pou l mete tout prive. Mete tout prive, foure yo anndan mouda Nisa paske tou Nisa pi gwo pase tou. N ap konyen menm lè Lion konyen nou, lè yo t al konyen a ti linèt nan otèl la, sa Nisa te dòmi ansanm avè Lion. Sa Lion l te dòmi. Sa Lion l te dòmi. Wi, w al konyen pou anbrate, epi Nisa menm ap konyen avè Lion anndan kay la, l ap fè travay pou ou. E de chawony nou ye. De malpwòpte nou ye. Yon pitit bouzen rete bouzen tou. Pitit vòlè rete vòlè. Se yon vye pwazon. Figi bobori grès sa tann bagay. Jenny Queen pa t ap janm rann ou sèvis sa. Timoun inosan nou pral gentan konnen yo inosan. Inosan Jenny Queen pi inosan. Kisa Jenny Queen gen avè nou? Kisa Jenny Queen fè nou? Kisa Jenny Queen fè nou? Li pa inosan? Li menm jan avè timoun yo n ap di ki inosan tou. Sa fè nou pa fout fè post pou n ap di sa pa dakò. Beatrice Janvier pati anba paj mwen an. Flone chen ou ye, pati anba paj mwen an chen. Andan trip pouri, andan lwen, andan ble, andan ti gode, pati anba live mwen an. Malpwòpte. Pati anba live mwen an. Chen, m konn wè kòmantè w yo, pati anba live mwen an, bann madivin an kachèt, m pa fout bezwen nou la. Nou wè m plede poste nou ankò, nou wè m plede ba nou love ankò, nou pase sou Jenny Queen fokis langèt manman nou, m pa bezwen nou, bann chen. Pati anba live mwen an. Bann chen, n ap konyen pou nou voye atis byen nan pou nou voye kòb bay atis epi nou sal, n ap mache sou fake paj pou n ap mache joure moun, n ap pran pòz se bòs nou ye. Beatrice Janvier, demaske w anba live mwen an. Chawony santi trip pouri, depòtwa kaka sot kò w la. Bann soumoun. M pa rele nou la bann chen trip ble. Nou kite Florence ap bay Fedna rès, rès perik, rès kabrit pou l manje epi nou menm nou chita la n ap fè de twa djòb pou nou ede atis epi grangou ap touye nou. De fout maske w anba paj mwen. Malpwòpte. Yo voye m Ayiti nan koko w anndan tou bann madivin. Ou pa wè m pa ret sou nou ankò? M pa ret sou nou, m pa bezwen nou. Demaske nou anba paj mwen. E fout GS mwen ye kounya, gèt manman w, demaske w anba paj mwen. Anndan lwen. Si m t Ayiti l t ap bon pou mwen, pou fanmi m. Ok. Sou moun. Ou konnen m pa t konn wè kòmantè w yo? M te konn wè yo. M te konn wè yo. M te konn wè yo. Sou moun. Chak nan nou m fin wè k ap di yon kaka anba paj nou, anba Love Amix, anba lòt kote, yo toujou voye yo ban mwen, m konn wè tou. Pa bliye m se moun Facebook. Yo sou moun. Depi lè m vin ap sipòte Jenny Queen nan yo fache. Jenny Queen pa enpeche nou. Jenny Queen pa enpeche nou. Nou vle pran pou Fedna Grèce, fè l sou paj nou, pa vin anba paj mwen. Nou pa ka vle si Florence kole bounda l avon moun l ap kaka avèk moun nan pou m kole mouda m tou. M di nou sa deja, Florence pa fanmi m, se nan Facebook la m te ranmase l menm jan m ranmase tout lòt atis. M pa vin fè ènmi pou moun. M fè sa m vle. M fè sa m vle. Mwen granmoun. Mwen sipòte moun mwen vle. Lè m t ap sipòte Florence lan e pa pou lajan m t ap sipòte l. M ap sipòte Jenny Queen, m p ap sipòte l pou lajan. M ap sipòte l se pou lanmou. Men m wè se yon pakèt soumoun nou ye, sere dèyè fake paj, epi mache. Sonje m konnen w, kouzin ou an te vin ekri m lè yo te poste w la. M te ba w vag. Sa fè wè gwos si wap mache konyen nou pou kòb konsa lè nou gwòs, lè nou gwòs nou pran pitit la pou nal bay lòt nèg. Bann bouzen santi. M pa fout bezwen nou, demaske w anba live la. Bann soumoun. Nou nan kòlèt anpil. Chawony. Ap fè kaka w bliye lè yo te pran paj ou yo tap sal non lan se mwen kouzin ou an te vin rele pou m t al leve eskanp koko w pou t al leve eskanp koko w m gen tout mesaj yo nan messenger toujou wi sou moun e live Jenny Queen map fè la m pa fè live pou lòt moun demaske w anba live la nou panse se tout tan m ta pral rete se Blondedy m tap joure m tap joure pou nou gèt manman nou bann chawony nou pa ka ouvè koko nou pou n di betiz pou moun tou. Olivia, Bann konyen pou n okipe atis epi n ap dòmi nan ranyon, n ap lwe chanm kay nan men moun nan Amerika pou n dòmi. Ok, m pral anba koko Nisa m pral foure men m pou m jwenn kle a. Paske se pa mwen ki te fè Strong te konyen l lè l t al dòmi a ti linèt nan kay la. Se pou atis la jwenn paj li kounya. Li pa jwenn li, m pral kòmanse ripòte tout paj Fedna Grèce yo. Si Fedna Grèce konnen, pito li menm, li fin fè sa l fè a, l al ekri, li ekri tout fanatik chawony li yo. L al ekri tout pou Jenny Queen jwenn paj li a. Nou fè konplo, Jenny Queen al Bahamas, de twa grenn moun ki pa benyen, pa lave, tou sal, vin fè bri, fè kòmsi pou atis la te ka parèt wont, li la pi rèd. Nou ka wè anpil moun te ba l love, anpil moun t al jwenn ansanm avèk li. Anpil moun te al jwenn ansanm avèk li, anpil moun te akeyi l. Menm si se yon pakèt moun sal yo ye, pase tout moun k ap viv Bahamas, m p ap retire yonn mete yonn pou sa k fin pase a la, nou fè Queen mwen ap pran jouman la, nou tout se yon pakèt moun sal nou ye. Se yon pakèt moun sal nou ye. Nou sal, nou parèt lèd. Moun k ap voye tonton fache yo, kon m fini m desann live la m pral bloke nou tout. Ay se yon pakèt soumoun nou poko voye tonton fache, m pral poste yo. Jenny Queen inosan, menm jan avèk timoun n ap di ki inosan yo tou. Jenny Queen inosan tou, se yon inosan l ye. Poukisa nou oblije tifi a fin fè paj li, fè bèl foto l e pa ranyon tankou Fedna Grèce la pral ranmase anba men moun k ap ranmase nan mache Miami pou met sou yo yo non. Se pa sa non, se bèl rad moun santi bon. Chak grenn foto Jenny Queen lage son kout loray. Nou fè espwe paske fi a monte a 400 K nou bagay li.